Sa w gen? Sa m gen? Sèlman w wè m kanpe? Ou genlè bliye si m pi gran pase w. Ou pi gran pase m? Bon, se menm laj nou genyen. Kòman nou gen menm laj la? M pa konprann. Bon, nou menm wotè. Sa pa ladan nan vre! Kisa? Hein? Pa pran chans. Aprè sa m ka kakonn ou anba wòch la. Wè, wè, wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! M ap vin pwopoze w. Hum! Ou kòmanse pale twòp la. Dayè m grangou, pase w al lakay pou w ka al fè manje. M ap vin pale anpil la la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Jesus! Jesus! Ou pa t ka kite m jwenn ou pou m te kwaze avè w. Kounya la mwen m wè w la wè nan kòlèt ti gason vini. Pou w te kite m kenbe w. John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Oh lele Sa k ye papa? Yo banm di w men depi aprè m bezwen w wi men. Ou wè m la wi. E banm di w an pasan kòman sè w la ye? Pouki kesyon sa tou? Non monchè m pa ka mande w pou sè w la men fiti madanm mwen. Fè blag. E de chantè pale. Li pa la. Kòman map fè blag la menm? Yo banm diw. Ou konn kisa m bezwen la? Ou konnen ou se yon nèg ki renmen ti kòb li. M pa renmen kòb ankò non. Si m baw telefòn sa a li pap bon? Yo! Donk pa enben tann non men banm diw men. Depi semèn pase men m pa konprann, m pa konprann mwen menm non men. M gon lanmou kap grandi nan kè m pou sè w la men. Sa pa ladan nan vre! Ou pa bwè konprime? M pa bwè konprime non men. Non m bwè konprime. M bwè plizyè konprime. Men jiskaprezan men, tout konprime m bwè, pyès pa ale. Sanble yon ti pale m fè yon ti pale avè l pou m ta santi m alèz men. E sa fè m vin kote la la wi men. Lanmou sa ap grandi nan kè m wi men. Ou pa gen kouto? Non, kouto pap bon. Ou pa gen manchèt ap twò piti. Pran yon rach koupe rasin lanmou an. Kòman sa Lele? M ka santi se twò zanmi m twò zanmi avè w. Aprè de jodi a pa pale avè m. Kote w wè m pa rele m tande men. Pwoblèm yo miltip. Kòman sa? Ah monchè Lele men, patnè w la wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Oh Bès, sa k gen la Bès? Se pa m pa janm wè w. M la wi Bès, tou konnen ba Lele ka banm pwoblèm nan kay la depi lè manman l andeyò a. Poukisa l ap ba w pwoblèm konsa menm? Oh Bès, lòt jou m t ap pale avèk Bèlindji, m wè Lele, Lele pran m. Si m pa kouri m kouri, Lele ka sote pou m avèk yon kout wòch wi. John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Oh li pa pi piti? Ah yon sa pa konn pa fè depi piti map lap pale a la non. Li pran wòl pi gran nan menm m pa konprann li. Ebyen e ou menm ki bal bo. A kisa m bal bo a? M pa konprann sa wap di m nan. Lele li pa ka pi piti epi wap pran deran nan menn kòman sa? Konsa wi sèm m mèt di sal pou fè la pa fèl non. Oh. Se konsèy sa wap ba li? Wi. Pa vre, lè m lakay la pou l kase tèt mwen. Kòman ou pa pi piti? Ke m pi piti a? Ou pa pi piti? Ou wè l menm wotè avè m tou? Wè wè wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Malgre nou menm wotè, men ou pi piti. Se nou menm besti sa pa konn bay konsèy. Avan sa tou, ou pa gen veso pou al lave lakay ou? Woy! Woy, m pa t tande sa. Sa n ap rive sè m te kay besti? E tankou ou menm, pase w lakay. Ou pale twòp la. Ou ap fè zizi. Ou pap vire tou? Wè wè wè. Se pa Tchayli? Wi. Ou menm toujou avèk Fana? Mwen menm wi. Ah, apre sa, kijan Fana ye? Bon mennaj li w ye w ap mande m kòman l ye? Oh, m se mennaj li men w se besti l. Fana bon ti frè k tèlman ap bay deran la lòtrejou m kanpe ap pale a Fana li pouse do m ale. E pa ou menm sèlman non misye ap bay deran, e sa k fè m prèske pa wè Fana, m pa al kot Fana. Apre sa, kijan w konnen m kapab achte misye pou m fè l vin bon zanmi m? Oh Lele, depi w parèt yon fèy 500 goud la, epi ala telefòn ou ba l jwe kèk game la, ou gen fanm nan. Se ou Yo! Pa gen pwoblèm non, ebyen m pral eseye pou m wè jan m kapab jere sa la. Paske m bezwen Fana pou aswè a la wi. M pral gade pou m wè kijan m kapab jere sa. Mèsi anpil wi Charly. Ok. Kisa l ye la? Ti Jan! Kote m vin la wi? Sa w di yo? Kote m vini? Sa w fè m? On bagay m ap di w. Ah, m pa anvi koute w. Paske chak jou w ap fè m fè kòlè. Lè w pa lan besti, ou lan nèg. Wè, wè, wè. Ah, ou ka jis koute sa m ap di w la? M plis kwè sa, wi. M mèt pale? Bouch ou lanmò la, wi. Pale, m ap koute w. Mwen renmen w nèt mèt la. Lele, m pi gran pase w wi. M gen tout se tan m gen laj pou m renmen wi. Paske mwen m ba w CV m nan, ou rann mwen 1souf. Ou gen 18 an? Epi, gade yon moun ki gen 18 an. Li kout tankou yon boutèy Malta, wi. Sa pa ladan nan vre! An, paske w wè m kout la, fò w kite mouda m an repo, m ale. E sa m te vin di w. An, m ap reseye mwen. Mwen renmen w nèt mèt la. Yo, yo, m pale w. M dwe w men w ap rele m lan. A, m pale w monchè. Sa gen menn, ban m pale avè w, e piti pa mwen. Pa manyen tèt mwen non men. Gade, gade. Yon ti bagay m pot pou ou la. Sa l ye la? Ou pa bezwen l? Ban m wè. M gen telefòn touch ankò. Ou pap jwe game? M pap jwe, ban m wè. Enben, w ap pale avè m. Anben, m ale wi. Non, talè, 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 monchè, nèg pa m wi. M bezwen Fana. W ap fè m jwenn Fana? Ban m wè kòb la, sourit. Yo, apre sa menn, rele Fana anndan mwen non menn. Ki ap m rele Fana la anndan pou a? Ah monchè, m bezwen l menn. Kòm ou te avè sè m nan loto, ou pa t janm ko peye m. Epi, mwen kòmanse bliye l wi. Sa. Gadon zen mesye. Kisa? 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 Sa w ap fè la? Ou ka pè? Wi. Kote m te vin la? Men mwen pale non. Avan yo chonje sa w te di m nan? Wi, m sonje sa m te di w la wi. Ah, m anvi fin a bagay sa e. E vre? Pou m pa ba w, pou m pa fatige w ankò. Ou p ap kontan? M kontan. Enben, ann mache non. Ah, defann la. Waki. Ok. Ou rekonèt ti pitit sa? Oh. Fanm ki pral madanm mwen an. Pa touche l, w ap sal li. Kòman m ap sal li a, Lele? Wè li, gade l byen. Se dènye fwa w wè l. Kòman dènye fwa a? M ap voye l andeyò bay grann mwen, tande. Se sa m ap mache fè. Dènye fwa, tande. M wè nou soumoun soumoun nan katye a. Ki bagay besti sa? Kòm se pou dènye fwa w ap di l, m kite w di l. Wè, apati de jodi a, ou p ap wè l ankò. Wè, gade l nan je. M ap voye l andeyò bay grann li. M santi w ap gate l nan men m. Sa pa ladan nan vre. John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Kisa l ye la? Ti Jan! Oh bro e wap pote fi a mwen menn. Cheri. Bon ti retire m. Ou mèt lage m ou. E pa mwen menm ki pote l ba ou? Wi men menm te peye w pou sa. Kounya se mwen kap pale. Ou tande? Koute m. Ah monchè ou pa menm bezwen. Wè byen gade l, byen gade l. Ah wi, mennaj ou. Anben, ou byen gade l? M byen gade l. Anben m vin di w ke m ap voye l andeyò bay grann li tande. Sa fò m kite w byen gade l. Ah monchè Lele, apre kòb mwen an epi e sa w fè m menm? Ou te ban m kòb? Kilè ankò? 500 goud la m te ba w talè a wi menn. Wè li, ou byen touche paske ou gentan manyen l la, ou gentan ap sal men pou mwen la. Se sa m te pase di w wi. M t ap bliye, piga w kriye non. Li pral fè timoun andeyò. Mesye!